Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Se Robert Magique. Nou gen yon epidemi nan kominote nou an. Epidemi nou gen aktyèlman la, se jèn fi ki sòti Etazini, ki sòti Kanada, ki sòti Lafrans, ki sòti dans les Antilles, e des jeunes filles ki abite menm an Ayiti, ki al ka yon ougan oswa ka yon manbo, ka yon bòkò, pou yo kapab jwenn yon nèg ki gen kòb. Tande byen wi. Se yon gwo bagay. Bagay la trist, men se sa ki alamòd kounye a. Jèn fi ki pran avyon, k al ann Ayiti, k al chache yon bòkò, yon manbo, yon ougan, pou yo kapab jwenn yon nèg ki gen kòb. Epi, pwosè a, se pa yon bagay ki fasil, paske medam yo peye de 10 000 a 20 000 dola ameriken, oswa de 10 000 a 20 000 ewo, pou yo kapab jwenn yon nèg ki gen kòb. Èske w konprann? Premyèman, anpil nan yo ke yo desi, yo pa jwenn nèg la vre. Dezyèmman, sa medam yo sipoze konnen ke lanati gen lòd. Lanati gen lòd. Ou pa ka parèt nan yon boutik pou w achte yon pye mango, pou di moun yo konsa ou bezwen yon pye mango ki tou gen mango ladan l, ki menm gen mango mi pou w al manje lakay ou. So tout bagay ki pran fòm, ki pran chè, li rekòmanse a zewo, li rekòmanse a 1, jiskaske li rive sou 9. Ok, se konsa lanati li fonksyone. Les arbres, li kòmanse piti, epi l grandi, li vin tounen yon gwo pyebwa. Yon grenn mayi, li mouri avan li grandi. Se gwo bagay wi, yon grenn mayi, li mouri, lè w antere l, li mouri, aprè sa li resisite, l grandi, li pran dè mwa pou l ba w yon bèl zepi mayi pou w manje. Sètadi ke depi ou vle kite lòd natirèl la pou w al nan sirnatirèl, w ap peye pou sa chè, trè trè chè. Sa pa egziste. Ok. Di ke ou ta jwenn yon nèg vre ki gen kòb, se dan la maji ou pran nèg la. Nèg sa gen pou l tounen yon pwazon pou ou, nèg la ka menm tiye w menm, paske menm si yon moun anba maji, gen yon lè k ap rive, l ap vin reyalize sa. E lè nèg la reyalize sa, se nan maji ou pran li, nèg sa ka tiye w. So, pran prekosyon, medam. Aktyèlman la, kritik pa alamòd. Yo pa vle moun kritike moun ankò. Se sa k alamòd nan 21èm syèk sa a n ap viv la la. La critique n'est pas à la mode. Èske w konprann sa m ap di w la? Se pa mòd. Kounye a la, pase pou kritike yon moun, fòk ou di moun nan sa pou l fè. Si w ap pran klas manajman aktyèlman la, ou lekòl, w ap etidye management oswa manajman, sa w ap aprann aktyèlman la, yo di w piga w kritike moun k ap travay avè w, pase pou kritike moun nan, montre moun nan sa pou l fè, epi toujou bay moun nan konpliman, piga w kritike. Lamoral tou pa alamòd. Ou konprann? Pase pou w ap pede ba moun nan moral, di moun nan sa pou l fè. Paske lè w ap pede ba yon moun moral, moun nan vin wont. Depi moun nan wont, tèt li, brenn li shrink, brenn li, li ratresi, li p ap ka panse. Ou ka fè menm moun nan kriye nan twòp, twòp moral. Di moun nan men sa pou l fè. Ebyen m pral di medam yo sa pou yo fè. Premye bagay ou sipoze konnen kòm fi, si yon gason ap travay, li pa gen kòb, ok. Kòm medam yo panse yo konn ki moun ki gen kòb, medam yo pa konn ki moun ki gen kòb. Medam yo panse nan tèt yo, yo konn ki moun ki gen kòb. So, si yon jèn fi rete a bouch li, li di konsa, l ap chache yon nèg ki gen kòb, si yon nèg pa gen kòb, li p ap annafè avèk li, fi sa vann tèt li nan rejiman, nan zobop, paske ou pa konn moun ki gen kòb. Fi yo, medam yo pa konn ki gason ki gen kòb. Pa egzanp, si w di ou bezwen yon nèg ki gen kòb, yon nèg ki gen yon 5000 dola sere, li ka kraponnen w a 5000 dola. Li sòt avè w yon premyè fwa, li achte pou ou pou 800 dola. Li sòti avè w yon dezyèm fwa, li achte pou ou pou 600. Li sòti avè w yon twazyèm fwa, li achte pou ou pou 700 ankò. Ou rele anmwe, ou rele tout zanmi w, Bondye sove w, ou jwenn yon nèg ki gen kòb. Ou pa konn nèg ki gen kòb. Nèg la gen 5000 sèlman. Li kraponnen w paske ou pa konn kòb, ou pa konn bagay yo. Se nan bouch ou w ap pale kòm yon gwo ti egarèz. Se pa egare non, ou se yon ti egarèz. Ou panse ou konn. Depi w di sa, ga, ou an trava gason. L achte pou ou pou 3 swa, ou rele anmwe, ou jwenn yon nèg ki gen kòb. Kounye a, lè l fin kouche w plizyè fwa, li ba w vag. Li konnen li pa gen kòb. Se 5000 dola sèlman l te genyen. Li depanse yon 2500 pou ou, ou menm ou rele anmwe. Lè w wè sa, ou al chache yon lòt nèg ankò, ou panse ki gen kòb, paske ou pa konn moun ki gen kòb. Dezyèm nèg la, li sòti avè w ankò, li gen achte pou ou, pou 1000 dola. Li gon 6000 dola sere. Ou di w bezwen nèg ki gen kòb, ou pa menm konn ki moun ki gen kòb. Li kraponnen w. Li sòt avè w yon dezyèm fwa, li achte pou 500 pou ou. Twazyèm fwa a, li achte pou 600, ou rele anmwe ankò, ou jwenn yon nèg ki gen kòb, nèg la kouche w ankò. Lè sa rive w 1, 2, 3, 4, 5, 6 fwa. Kounye a la, sa ou vin di, gason se mantè. Tout gason se mantè, paske sa rive w 6 fwa. Paske ou pa konn gason ki gen kòb vre. Se nan tèt ou panse ou konn nèg, ou pa konn nèg ki gen kòb. Pa egzanp, si yon nèg al nan Disip la, al nan yon bal, ou wè nèg sa achte bweson pou tout moun, tout fi k chita, nèg la parèt sou yon tab, li achte, li plen tab la a manje, a bwason, ou rele anmwe nèg la genyen kòb. Poutèt nèg la parèt nan yon bal, nèg la achte bweson bay tout moun, li peye. Demen maten, w al chache konn kot nèg la rete, ou kouche avè l, ou panse nèg la gen kòb. Sa se bagay ti kreten, ou pa konn bagay yo. M pral esplike w kilès ki gen kòb. Premye bagay pou konnen, medam ouvè zòrèy ou. Nèg ki gen kòb, li pa nan travay. Se pa an Ayiti non, an Ayiti si yon nèg pap travay, pa gen travay, se chomaj. Men, dan lè peyi devlope, depi yon nèg di w li pap travay, se swa li gen moun kap travay pou li, ok, se swa lap travay ak tèt li. Se nèg sa yo ki gen kòb. So, depi yon nèg di w li ap travay pou nan èpòt la, li ap travay pou lekòl, lap travay pou bagay, li pa gen kòb. Nèg la ka peye bil li. Pa egzanp, mwen menm m pa gen kòb, mwen ap travay. Mwen se yon pwofesè. Pou m ta gen kòb, fòk se lekòl pa m pou m ta ouvè. Men toutan mwen ap travay avèk yon sistèm, m pap janm gen kòb. M ap gen kòb pou mwen peye bil mwen, m ka achte yon machin, m ka gen yon kay, m ka achte rad pou m met sou mwen. Men sa k rele kòb la vre, ou pap ka genyen l depi w ap travay avè moun. Tande wi medam. Dezyèmman, sa pou w konnen, gason ki gen kòb, yo chich. Nèg ki gen kòb chich. Nèg ki gen kòb la vre. Se pa yon nèg ki pral nan bal, ki pral gaspiye kòb. Ou konprann? M ka pran plizyè egzanp avè w. Tiger Woods te plen mennaj. Misye pa janm ba yo 5 kòb. Gen youn nan mennaj Tiger Woods yo ki te abite nan yon apatman. Apatman an sèlman 1200 dola pa mwa. Tifi a pa gen kote pou l rete. Tiger Woods pa menm ka bay tifi a 1200 dola pou l peye yon mwa apatman. Donk, si w konprann sa m ape di w la la, sètadi ke ou pa konn moun ki gen kòb. Si w ta bezwen konn ki gason ki gen kòb, fòk ou konn kote y al manje. Li pran dè rechèch pou konn nèg ki gen kòb yo. Se pa konsa w ap konn nèg ki gen kòb. Premyèman, m di w konsa, nèg ki gen kòb la, li pa nan travay. Si w nèg p ap travay Etazini, swa nèg la li homeless, li pa gen kote pou l rete, li dòmi nan lari. Se swa li gen biznis pa l, se swa l ap travay pou tèt li. Tande byen. Kounye a, si w bezwen nèg ki gen kòb, fòk ou konn kote y al manje. Lè vandredi swa, abiye w, restoran sa yo chè, chak pla ka pou 80 a 100 dola. So, fòk ou depanse yon ti kòb pou w ka jwenn a nèg ki gen kòb yo. Oke? Konnen ki bò yo manje. Oke? Kote y al nan bar, fòk ou konn ki bar ke lè milyonè ke yo frekante. Fòk ou konnen ki gym milyonè yo ke yo frekante, se la pou w jwenn yon nèg ki gen kòb. Epi lè w ale, piga w griyen kò w. Abiye byen, clean, fè cheve w, epi pa montre kò w. Si w al montre kò w, y ap panse w ou se yon bouzen, yo ka ba w yon kou ke yo vire do yo. Si w bezwen yon milyonè ki pou kanpe avèk ou, abiye byen, abiye bèl, mete yon bèl wòb, abiye byen, epi gade ki fa medam rich yo ke yo mete. Ou konprann? Tout bagay sa yo, yo mande dè rechèch. Se pa konsa ou pral jwenn nèg ki gen kòb non. Ou p ap jwenn yon nèg ki gen kòb konsa. Dayè, nèg ki gen kòb yo, nèg yo pa sòti. Ou konprann? Pou konn yon nèg ki gen kòb, fòk ou gade po nèg la. Se po l pou w gade, gade zye l. Paske nèg sa yo, ke yo repoze, yo gen bèl po, epi yo pa fatige. Ou konprann sa m di w la? So, si w panse ke se konsa w pral jwenn nèg kòb, ou chire. Gen parking nan Manhattan, milyonè yo pake nan parking sa yo. Gen parking Manhattan ki 200 dola lè. So, fòk ou ta gen yon 1000 dola nan men w pou w lwe parking nan, pou w kanpe nan parking nan. Lè ou wè nenpòt se milyonè paske yo deja konnen si w malere, ou p ap ka peye yon parking 200 dola lè. Si w fè 10 èdtan sèlman nan parking nan, se 2000 dola w pral peye wi. So, parking sa yo se milyonè ki pake ladan yo. Pandan w ap mache konsa, ou konn a mande nenpòt moun, depi w wè yon nèg ap antre nan parking sa, se yon milyonè l ye. Paske se yon parking 200 dola lè. Pale avèk li, di l men kote w vle ale, ou pèdi, èske l ka esplike w ki kote pou w ale la. Pran yon konvèsasyon avèk li. Si chans pou ou li renmen w, ou jwenn a yon milyonè, men fòk ou konn kote pou al chache milyonè. Milyonè a, ou p ap jwenn li ni nan Disip, ni nan bagay bal sa yo, ou p ap jwenn yo. Se nèg k ap travay, ki ka peye bil yo, nèg yo pa gen kòb. Ou konprann sa m ap di w la la? Twazyèm bagay m ka di w, sa w ka fè, pito di konsa w ap chache yon nèg ki nan travay, w ap chache yon nèg ki gen metye. Paske nèg ki gen yon metye nan men l, tout kote l rive, li ap toujou travay paske se yon metye l genyen. Èske w konprann sa m ap di w la la? Korije tèt ou, pa al dèyè nèg ki gen kòb, paske ou antrave, lè w fin kouche a yon pakèt nèg nan town nan, chans ou pèd, ou p ap ka marye ankò. Kounye a w pral di gason yo pa bon, gason sesi, gason, ou ka menm tonbe nan madivinèz. Èske w konprann sa m ap di w la la? So, fòk ou konprann byen sa w ap fè. Sa w ka fè, ou ka pran yon nèg ki ap travay, ou menm w ap travay, nou marye, nou grandi ansanm, epi jiskaske afè nou bon, nou achte kay, nou gen bèl machin, nou ap woule. Paske bagay yo pa fèt jan w panse a. Bagay yo pa fèt o landemen, yo mande tan. Se ou marye ak yon moun, moun nan ap travay, ou ap travay, nou met tèt nou ansanm, si nou pral lekòl, nou pral lekòl, si n ap fè de dyòb, nou fè yon plan, nou grandi ansanm epi nou reyalize. Èske w konprann sa m ap di w la la? So, se te Robert Magic, mwen pote ti konsèy sa pou medam yo, paske medam yo nan pwoblèm, ou konprann, se pa ka oungan pou w ale pou w jwenn yon gason, ou p ap jwenn li vre, ou konprann, epi ou pa konn nèg ki gen kòb. M esplike w nèg ki gen kòb. So, n a pale ankò, kenbe la, m swete bagay sa pa repete nan kominote a.